Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou kontan ansanm avèk ou jodi a pou ke nou kapab vin pote yon nouvèl videyo pou ou. Nan videyo jodi a, se yon konkou ke nou pral lanse sou paj la. Donk, nou envite chak moun patisipe nan konkou an. Donk, se yon bèl konkou ke nou pral fè. Nou jis pral ba w tout enfòmasyon kijan pou fè pou patisipe nan konkou an pou kapab genyen. Donk, prim yo se 4 men n ap mete sou telefòn ou. E premye moun nan ap jwenn yon kat 250 goud, dezyèm moun nan ap jwenn yon kat 150 goud, e twazyèm moun nan ap jwenn yon kat 100 goud. Donk, n ap rete la pou ke nou kapab ba ou plis enfòmasyon sou sa ki pral fèt sou chanèl Barbie Production Haïti a. N ap pran poz, n ap tounen. Ok, nou retounen ansanm avèk videyo a pou ke nou kapab anonse ou kisa ki pral fèt nan konkou ke nou pral lanse sou chanèl Barbie Production Haïti a. Konkou sa kisa li ye? Konkou sa se yon konkou ke nou òganize pou ke nou kapab pèmèt moun ki sou chanèl la ganye dè pri sou chanèl la. Donk, moun ki pral ganye dè prim se 3 moun ke nou ap chwazi pami tout moun ki pral jwe a. Donk, kisa ke ou pral fè pou kapab ganye prim nan? Se 5 bagay ke ou pral fè. Premye bagay ou pral fè a se abòne. Si ou te gentan abòne deja, videyo sa w ap pataje l ansanm avèk zanmi, fanmi pou ke yo kapab abòne sou chanèl lan. Dezyèm bagay lan se kòmante. Twazyèm bagay lan se like. Nan kòmante a, ou menm ki ap patisipe nan konkou an, si ke ou fè yon moun abòne pou ou, fò ke ou kapab di moun nan pou ke li kapab ekri non w nan kòmantè a, paske se ou menm k ap jwe, se ou menm ki pral jwenn pwen yo, paske lè m ap kontwole pwen yo, fò ke se non w mwen jwenn pou ke m kapab konpile ansanm de abònman ke ou fè, ansanm de kòmantè. Nan kòmantè yo, moun ap mete mwen abòne, mwen like, mwen kòmante. Epi mwen menm m ap jwenn, epi moun ap mete non nan kòmantè a pou ke mwen menm m kapab kontwole kisa ki non moun nan, pou ke mwen menm m kapab jwenn ansanm de pwen ke moun nan fè a. E katriyèm bagay se yon kesyon m ap poze, senkyèm bagay se yon kesyon m ap poze, se sou chanèl la, se sou mwen menm, se sou fòmasyon ke m fè sou chanèl la. Ou pa bezwen kraze tèt ou, se pa bagay ki pral difisil. Donk, konkou an ap kòmanse dimanch k ap 22. Dimanch k ap 22, epi pandan tout semèn nan, l ap kontinye. W ap fè moun vote pou ou, w ap fè moun abòne avèk chanèl la, epi n ap fèmen nan vandredi, nan samdi swa. N ap fèmen vòt lan nan samdi swa. Epi, lè nou fèmen vòt lan, nou pral fè kontaj pou ke nou kapab wè ki moun ki gen, ki fè plis moun abòne sou chanèl lan, epi ki moun ki genyen plis like e kòmantè, epi ki moun ki reponn de kesyon yo. Se trè fasil, se trè fasil, moun nan pral kapab abòne, kòmante, like de kesyon. Donk, ou menm ki potko abòne, w ap abòne, w ap kòmante, w ap mete non w nan kòmantè a, w ap di se entèl ki abòne, epi moun ou pral fè abòne pou ou an, w ap fè moun nan mete non w nan kòmantè a. Sa ap vin pèmèt ke mwen kapab idantifye konbyen moun ou fè ki abòne. Donk, se abòne a k ap sou plis pwen, abòne ap sou 10 pwen, e kòmantè ap sou 3 pwen, like ap sou 1 pwen. Sa rive ke m pa ka, m gen dwa pa ka konn konbyen moun ki like, ki nonb moun yo ki like, men anba kòmantè a w ap mete abòne, like, kòmante. E lè sa a m ap kapab idantifye. Men depi nan kòmantè a m ap kapab idantifye ki moun. Donk chak moun ou fè abòne ak paj lan, li kòmante anba yon videyo, men petèt videyo sa, li kòmante anba l epi l di se. entèl. Sa vle di moun ki abòne pou ou an, pa fè l met non l, men pèmèt li mete non pa w pou ke ou menm ou kapab konpile ansanm de abòne an. Donk, epi lè ke vòt la fini, w ap kapab, m ap kapab ka fè kontwòl la pi fasil pou ke ou kapab konnen ki moun ki premye, ki moun ki dezyèm, ki moun ki twazyèm. Donk, se konsa ke nou pral fè vòt lan. Donk, vòt lan ap kòmanse apati de dimanch, dimanch k ap vini an. E dimanch k ap vini an, 22. Dimanch k ap vini an, 22. Epi, n ap kòmanse dimanch, n ap fèmen vòt lan samdi swa. Epi nan dimanch pwochen, m ap fè yon lòt videyo pou m di ki moun ki genyen, epi m ap tou pran nimewo moun nan pou ke m kapab voye minit lan pou li. Yon lòt kesyon ankò, si ke moun nan pa ta an Ayiti, li ta aletranje, èske l p ap ka patisipe? Wi, l ap ka patisipe. Donk moun ap ka patisipe, epi si se li k genyen, li ap fè ban m, li ap chwazi yon moun li gen an Ayiti, m mete minit lan pou li. Oubyen si te Digicel moun nan gen, si se MonCash li vle m mete pou li, m ap mete l. Si se minit li vle m mete pou li, m ap mete minit lan. E si se Natcom tou, m ap mete minit pou moun nan. Donk ou ka patisipe, epi si se ou menm ki genyen, ou pèmèt yon moun ou an Ayiti jwenn minit lan oubyen MonCash lan. Donk se konsa ke nou lanse konkou an sou chanèl la pou ke nou kapab e pèmèt moun yo kapab genyen de prim sou chanèl Bami Production. Paske nou menm n ap inove, n ap fè bagay ki pozitif. Donk li trè enpòtan paske nou pakouri tout entènèt lan nan fòmasyon yo, moun yo ap di nou felisitasyon, se sèl nou menm antanke Ayisyen ki ap fè l sou domèn sa, men lòt moun pa fè l. Donk nou santi nou fyè e nou ap ankouraje chak jou ke nou kapab travay pou ou, pou nou pèmèt ke ou kapab jwenn plis bagay toujou. Donk se konsa bagay lan ye, n ap lanse konkou an ou menm k ap patisipe. Donk li enpòtan pou kapab patisipe, pou kapab ganye prim. N ap fè konkou an chak 8 semèn. Chak semèn n ap lanse l pou ke moun yo kapab genyen de prim avèk Bami Production Haïti. Donk se te de kesyon yo. Ok, m ta prale san ke m pa poze de kesyon yo. Nou konnen 3 bagay yo, kisa pou n fè, se abòne, kòmante, like. De kesyon yo. Kòman mwen menm mwen rele? Non konplè pa m. Sa se premye kesyon an. Kòman mwen menm mwen rele? Dezyèm kesyon an, nan fòmasyon chimi endistriyèl ke mwen fè sou chanèl la, konbyen videyo fòmasyon mwen lage deja? W ap reponn de kesyon sa. Kòman m rele, non konplè m, epi dezyèmman, nan fòmasyon sou chimi endistriyèl mwen fè sou paj la, konbyen videyo mwen lage deja sou chimi endistriyèl. Donk se de kesyon sa yo plis 3 lòt, w ap abòne, w ap kòmante, w ap like, epi moun ki fè plis pwen an pandan semèn nan, l ap genyen, premye moun nan ap genyen 250 goud sou kont telefòn li, dezyèm moun nan ap gen 150 goud e twazyèm moun nan ap genyen 100 goud. Donk mwen espere ke ou pataje videyo sa, ou fè moun abòne avèk chanèl la, epi pou ou menm ou kapab ganyan semèn k ap vini. Donk se te yon plezi pou ke nou te ansanm avè w, e m manke al di non. Donk se te yon plezi pou m te ansanm avè w. Rete konekte ansanm avèk nou pou kapab jwenn plis bagay. Pa bliye nan semèn sa w ap jwenn yonn oubyen de videyo sou fòmasyon chimi endistriyèl la ke nou pral lage, paske yo mande m li souvan, m ap bay de videyo yo plis mande m yo, de fòmasyon yo plis mande m yo pou ke ou menm ou kapab gade, ou kapab. kontinye ogmante konesans ou plis. Se te yon reyèl plezi pou ke mwen te ansanm avè w e mèsi, a dimanch pou ke nou kapab kòmanse ansanm avèk konkou an, pou ke nou kapab pèmèt nou kapab genyen sou chanèl la. Tchaw!